Gon bagay m pa konprann la mesye. M bay Peter madanm mwen pou l al avè l mesye. Misye rive Etazini men misye pa janm ban m yon bri, misye pa janm di m sa k ap fèt. Fò m rele misye. Cheri fè rapid pou n ale a. Alo? Sa k gen la freo? Ou anfòm? Ebyen freo ou konnen men nèg la men nou poze, n ap met may, e pou ou kòman sa ye? N ap gade men. Yeah. Bon a kisa w pale konsa? Ou konnen men, tout tcheke m tcheke nou, m ap rele nou m pa janm ka jwenn nou men. Monchè, ou konnen, peyi a la papa, n ap gade l. Apèn nou gen 22 jou nou rive la. Nou rive Miami, nan Miami nou ye la. Ah ok m konprann men. E madanm mwen kòman l ye men? Kiyès? Banm di w yon bagay men. Ou banm yon fanm pou w al avè pou ou men. Fanm nan lakay mwen fanm nan ye baz. Yo men sa w di m la men? M te di w al a yon fanm pou mwen men, men m pa t ba w fanm pou w t al lakay ou non men. Ah wè, e banm ou te banm sa monchè. Ou pa ka banm yon moun m al avè l pou ou epi lè w rive ou pa di m kote m si m te ba l pou m te ba l yon kote pou ou men. Ah baz monchè. Jan w wè m di w la wi baz, m pa t janm ba w fanm ki pou t al ret nan menm kay avè w menn. Ah monchè, gen de bagay ou pa, gen de bagay ou pa, gen de bagay ou pa menm bezwen di m sa ankò baz. Enba baz, nou pral sòti la, n ap gentan pale dakò? N a gentan pale baz, n a gentan pale, anfòm baz. Yeah, yeah. Kanmenm menn, m pa ta swete lè m rele w pou m pa jwenn ou epi pou w ta refize apèl mwen frè. Non, e pa pa pran apèl, m ap pran apèl la, depi w rele m ap pran apèl la menn. Nou n ap gentan pale, nou pral sòti la, lè m vini m ap rele w. Right? Bon a kiyès ou tap pale konsa? Patnè a wi. Ki patnè sa? Pèda, patnè k lèd la. Nèg ou a. Pèda egziste toujou? Oh, poukisa w di sa? Oh! Peter k fè m sa? M pran kou. Baba!